M chanje telefòn mezanmi, m achte AI a wi. Kòman nou wè m mezanmi, kòman nou wè m? Voye videyo sa bay zòt pou mwen, di l m chanje telefòn. Madam Bertha pa vle bay Nadia vag non. Nadia sispèk zen an bon pou Madam Bertha e nan jalouzi li, nan nasyonalite li antanke ayisyen, li vle kanpe zen an. Men Madam Bertha an bon entèlijan, li pa ta swete zen an kanpe. E gen anpil moun tou ki pa ta swete zen an kanpe paske zen an gen anpil moun ki jwi de li. Wi, rezo sosyo a se sa li ye. Men Nadia sanble wè zen an genlè plis bon pou Madam Bertha e la jalouzi vle fèl kanpe zen an. Men frèm, Madam Bertha pa deside bay vag. Paske zen an bon pou li. Li vle kenbel. Medam, sa m ka di nou, kontinye fè zen nou. Paske zen an bon ni pou ou ni pou li. Paske Ayisyen se sa Ayisyen renmen. Vini la fè yon bagay ki gen valè la, ou panse gen moun k ap swiv ou? Non. La mediokrite se sa Ayisyen renmen. Ebyen kontinye fè l. Piske li bon pou nou. M vote pou n kontinye fè l. Men fè l san n pa twò sispase. Èske w konprann? Pa twò derespekte lòt. Gen de mo k pa bezwen. Kòman wè m zòt? Hey! M chanje telefòn wi. M chanje telefòn. M achte AI wi mezanmi. M achte AI. Hey! Di m kòman nou wè m non. Wè la m pa menm met filtè menm. M chanje telefòn mezanmi, m achte AI a wi. Kòman nou wè m mezanmi, kòman nou wè m? Voye videyo sa bay zòt pou mwen, di l m chanje telefòn. Di l m achte AI. Gade jan m lwil vre non. Oh, li te gen rezon di m sa wi. Eh, te gen rezon mezanmi. Oh. Bagay la lwil. Non, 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 zòt te gen rezon. Men devwa cheri. M chanje telefòn nan, men devwa w. Tout sa w di m chanje, m ap chanje tout lakay mwen.